Hello hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. Jodi a mwen pote yon videyo espesyal pou nou. Ba wi, videyo m yo toujou espesyal, men jodi a li very very special. Paske m pa t janm panse m t ap gen pou m fè yon videyo konsa sou chèn nan. Men swit a videyo m poste dènyèman ki di 5 bagay ou ka fè pou itilize tan w byen pandan peyi a lòk la, mwen te pwopoze pou nou swiv kou gratis an liy. Epi m te bay kèk lyen kòmsi pou platfòm ou ka swiv kou an liy gratis yo. Men gen moun ki te kontakte m swit a videyo a pou yo di m ke li on jan difisil pou yo pou yo itilize platfòm yo pou yo swiv kou, tout bagay sa yo, yo on jan pèdi lè yo rive sou platfòm yo. Donk jodi a, m vin pwopoze yon tutoriel ki pèmèt nou swiv kou gratis sou youn nan platfòm yo. M p ap ka fè pou tout, malerezman. Pou youn nan platfòm yo, ki se France Université Numérique, m panse se li ki pi fasil. Epi kou yo vrèman varye, yo an fransè anplis. Donk, m ap pral fè yon tutoriel pou nou pou montre nou kòman nou ka swiv kou gratis sou France Université Numérique. Kou sa yo, yo rele yo MOOC. Epi yo pa ba w diplòm, yo jis ba w yon attestation de suivi. Donk li pa yon diplòm, donk ou gen dwa pa ka jwenn travay avèk sètifika sa, men se yon plis li ye nan CV w. Tank ou kimile atestasyon sa yo, se tank ou pi konpetitif sou mache travay la. Donk li bon pou toujou aprann yon bagay ki ap bon pou ou a l'avenir. Donk si ou panse videyo a ap enterese w, pa ezite deja ba li yon like epi pa bliye abòne sou chèn nan si ou potko abòne. E sitou si ou potko gade videyo ki ba w 5 fason ou ka itilize tan w byen pandan peyi a lòk la, pa ezite fè sa. Donk nou pati. Premye bagay n ap fè pou nou swiv kou yo, nou prale sou moteur de recherche epi n ap rantre lyen platfòm nan ki se www.fun-mooc.fr. Fun, F-U-N, tire mooc.fr. Ok, kounye a lè nou rive la, sa e platfòm nan, nou wè li trè, trè lizib, trè byen ayere. Donk se sa k fè m twouve li fasil pou repere w sou li. Donk nou prale ase rapidman. Ok? Donk dezyèm bagay w ap fè, w ap enskri. Si w te gen yon kont deja, w ap just fè koneksyon. Men si w potko gen kont, w ap enskri. W ap klike sou enskripsyon. Ok, vwala. Sa e fich enskripsyon. W ap antre yon email valid. Ok. Ok, yon email valid. Andevlog@gmail.com. Ok. Non konplè. Andev Vlog. Nom d'utilisateur Fun, sa vle di non y ap wè sou platfòm nan, Andev, ok. Modpas, ou chwazi yon modpas. Donk fò kenbe modpas la paske w ap toujou bezwen l pou konekte. Donk, yon modpas, sa m ta mete la. Bon, sa m mete. Peyi, Ayiti, n ap chwazi nan lis la. A, B, C, D, E. Ok, men Ayiti. Ayiti, vil, Pòtoprens. Jan, n ap chwazi ki jan nou ye. Feminen. Ok. Ak de, année de naissance. Bon, m mete bon année de naissance mwen. 1992, plus haut niveau de formation atteint. Bakaloreya. Ann mete bakaloreya, ok. Merci de nous faire part de vos motivations concernant l'inscription à FUN. Bon la, m vrèman pa motive pou m ekri anyen, men m ap ekri de fraz kanmenm. Sa m ta met la? Ok, j'adore étudier. J'adore me former et FUN est l'une des meilleures plateformes pour cela. Bon, m ekri n'importe quoi, m pa konnen. Ok. J'accepte les conditions d'utilisation du service, ok. J'accepte la charte d'utilisateur, ok. Maintenant, créer mon compte FUN, tu vois. On clique. Mot de passe doit être plus complexe. Must contain one or more. Ok. Modpas mwen an twò piti. So, m ap itilize yon lòt. Let's voir ce que ça donne. Ann eseye sa pou mwen. Bon, mais ça va. Oh, ça y est, charte d'utilisateur la. Ok, j'accepte. Ok, m fè aksepte. Et voilà. Donk la, nou rive sou platfòm nan. Sa se espas pa nou an. Ou wè la, li make Mes cours. Vous voyez? Mes cours. Merci pour votre inscription. Votre compte sur Fun a été bien créé. Nous avons envoyé un mail de confirmation à gmail. Pour activer votre compte, cliquez sur le lien contenu dans le mail. Voir les cours proposés. Donk, pou aktive kont lan, ou prale nan bwat mail ou, nan bwat mail ou te bay la, epi tou, w ap jwenn mesaj la, epi l ap aktive kont ou an otomatikman. Maintenant, on va voir les cours. Donk, gen 33 rezilta. Donk, gen 33 kou aktyèlman la ki disponib. Donk, ann nou gade ki kou ki ka enterese mwen an patikilye. Anfèt, m gon moun m ap swiv la aktyèlman ki se faire des vidéos pro avec son smartphone. Li vrèman enteresan. M gen enpresyon se pa menm moun menm tèlman ba kou a rich, ya, m aprann anpil bagay. Donk li vrèman enteresan. Yo vrèman varye e gen pou tout tip de moun, gen pou tout domèn. Vrèman. Voilà, l'intelligence artificielle pour tous. Si yo di pour tous, sa vle di menm moun ki pa konn anyen, ki pa menm konn sa entèlijans atifisyèl ye ka swiv li. M swete vrèman des prérequis. On va voir. En savoir plus. À propos du cours, ce cours est un mode d'emploi. Donk nou gade deskripsyon kou lan pou nou wè si yo pa mande prereki, èske n ap bezwen materyèl, kisa n ap bezwen, tout sa, kisa kou a ap aprann nou, kisa l ap pote pou nou de plis. Ok, ce MOOC est pour tous, ok, et particulièrement pour les non-experts en data science. Ok, donk, pou mwen an patikilye, yo di la, kisa m fè kounye a? M al nan onglè s'inscrire ki adwat la. Sa e le CNAM, sa e inivèsite ki pwopoze MOOC lan. M s'inscrit. Et voilà. S'inscrire. Mentnan, avèk email ou te voye a, lè kou a kòmanse, y ap jis voye yon email pou ou, pou yo di w kou a kòmanse. Chak fwa yo mete yon bagay sou platfòm nan ki gen rapò avèk kou a, y ap voye di w sa, epi ou menm w ap ka wè. Ok? M espere nou konprann pwosesis lan, paske jan nou wè a, li ase fasil. Vwala, epi se tou. Donk, chak fwa n ap gen pou n monte sou platfòm nan, n ap jis fè konekte, nou rantre email nou, nou rantre modpas nou, epi n ap jwenn kou n ap swiv yo, n ap jwenn tout kou ki disponib yo. Jan nou wè a, li ase fasil. Donk, il suffit ke ou vini sou li souvan, epi w ap fini pa konnen platfòm nan tankou anndan lakay ou. Ya, sa e kou m pral swiv yo, Micro, l'intelligence artificielle pour tous. Non, maintenant, on va se déconnecter. Voilà, on est déconnecté. Kounye a, lè nou monte sou platfòm nan, se la n ap tonbe. Donk, pou nou rekonekte, n ap jis fè sa. Voilà. Nou rantre email nou, sa e email m ap swiv lòt kou a. M ap swiv kou faire des vidéos pour avec son smartphone. Donk, sa e email pèsonèl mwen. Ok? Donk, n ap antre, annik antre email nou la, nou antre modpas nou la, epi nou fè koneksyon. Epi vwala. Lè nou fin fè koneksyon, nou ka toujou, lè nou fin fè koneksyon, n ap jwenn tout kou ki disponib yo. Answit, pou nou jwenn kou pa nou yo, n ap jis ale nan onglè sa, jan m sot fè a la. Ok, n ap jwenn tous les cours, établissement, bagay sila. Epi n ap jwenn kou pa nou yo tou la, pral make mes cours. Yon fwa ke nou konekte, n ap ka wè sa. La, nou pa wè l paske nou pa konekte. Epi n ap ka wè l make mes cours, epi n ap wè tout kou n ap swiv yo, tout bagay sa. Donk, vwala, se tou. Donk, mèsi dèske w te pran tan w gade videyo a. E sitou, pa ezite pataje l nan antouraj ou. Jan nou wè a, kou yo gratis. Sof ke si nou bezwen sètifika genyen, si nou bezwen sètifika, n ap jis bay on ti kòb ki pa anpil, m panse, on ti kòb pou yo ba nou sètifika. Donk, se sètifika a k ap pèmèt nou ajoute sa nan CV nou etou. Donk, m panse videyo a te itil nou, jan m di a. Epi abòne a chanèl la si w poko fè sa. E si toutfwa gon stil de videyo ou ta renmen m fè, pa ezite di m sa. M ap eseye. Paske gen dwa gen bagay m pa ka fè, bon, on ne sait jamais. Men m ap eseye. Donk, bye bye, à la prochaine pou yon lòt ti videyo.